Bonswa tout moun. Jodi a m fè videyo sa pou m ka eksplike nou nan ki sitiyasyon ke m ye. M ap mete meni fot se dam sa avèk mesye sa, se mari l. Dam sa, lè m te fèk vin Sendomeng, se lakay li m te desann. M te desann lakay li, men m te vin gen yon pwoblèm. Pwoblèm sa k pase a, se pase m te vin kouche avèk mari l. Men kòman fè m te vin kouche avèk mari dam nan. Dam nan, lè m al lakay dam nan, dam nan mete m kouche sou yon vye ajoupa, yon vye kabann plen pinèz. M ap pase mizè lakay li. Paske m fèk vin Sendomeng, pa gen kote pou m ale. Kounye a la menm, li dòmi sou yon lòt kabann avèk mari l la. Chak jou l ap fè bagay avèk nèg la. L ap fè alsiyis, l ap fè gwo bri. Mwen menm, m gentan gen 3 mwa, m pa janm fè bagay, m pa janm anyen. Kounye a la menm, chak lè fi a ap fè bagay sa, mwen menm, m bande, krèk mwen bande, m anvi. Kounye a yon lè fi pa t la, kounye a m mete yon ti bout bagay sou mwen, men ni, menm ti bout pantalon sa. Mwen ranje sa. Menm ti bout pantalon sa ki te sou mwen. Li menm mete l sou mwen, epi m anndan, epi kounye a la menm m di nèg la, jan m wè w konn ap fè Betty rele bagay sa, m ta renmen w fè m rele tou. Nèg la di e vre? M panse se blag l ap bay, men m gade m wè, men gwòsè bwa nèg gentan rele kòmsi mwen e nèg la e mwen l te anvi. Sa l fè, m fè bagay avè nèg la, m kontinye m ap plumen, m ap plumen avè nèg la, epi yon lè li vin kenbe m. Pandan n ap fè bagay, li kouri dèyè mwen yon kouto, a li manke touye m, li manke rache m. Kounye a la menm, malgre li manke touye m nan, m di mwen menm, m p ap kouri pou bouzen. M kontinye ap plumen avè nèg la. Kounye a sa l fè, mwen menm, nèg la ap mande m foto, bagay sa, m voye foto m bay nèg la, paske nèg la di m, manzè, bout bòbòt manzè twò gonfle, bout bòbòt manzè twò lèd, bagay sa yo. Mwen menm, li wè m gon bèl tap bòbòt, bagay sa, m voye foto pou misye, bagay sa yo. Kounya la menm, manzè gade a sou telefòn nèg la, l pran foto yo mezanmi, epi manzè di l ap pibliye foto yo kounya. M pa konn sa m pral fè, e manzè di li pral nan peyi m, li manzè, m pa ka bagay la gen nenpòt konbyen tan pase, li chita la l ap pèsekite m, li di konsa li pral nan peyi m, l ap manje m. Kounya la menm m bezwen jere bagay la, m fè yon live pou m diskite avèk manzè. M fè yon live n ap diskite tout bagay sa yo, tout moun, m mande, moun yo di pou m mande l padon nan live la. M mande l padon, m di m vrèman regrèt sa t pase a, se zanmi m ou te ye, paske w te zanmi m ki fè m te ka konyen avèk mari w, m pa ta ka al konyen avèk mari yon moun m pa rekonèt pou yo te ka touye m. M di se e baz mwen w ye, avèk mari baz mwen pou m konyen. Kounye a manzè vekse, manzè di l ap manje m, se nan betiz m ap pase l, l ap manje m, l ap bagay. Bagay sa yo, moun yo fè m mande l padon, malgre sa l di l p ap padone m. Tanpri, tanpri mezanmi, si nou m ap tag bouzen anba live, anba videyo a, si nou te ka al pale avè l pou mwen, pou l bay bagay la vag. Ale an staff mezanmi. Pase mwen menm se mwen ki espwa fanmi m pa ta renmen pèdi lavi m pou jis on nèg pou jis on plumen tanpri al pale avèl pou mwen pase mwen menm map manjel tou si pa kite bouda mare bon manman map vanje pou mwen mwen menm.